Sa yo raz, man. M ap bwè la. Pa gon nèg ki vin ban m baz. M ap pare pou yo tou. M ap pare pou yo tou. M ap pare pou yo. Sitou gen Benson. Kraze m. Yo, Andoucette. Oh, sa k gen la, Gwo Lòd? Oh. Sa k gen la? Gen la ras. Yo, mesye, kote nou te ye, mesye? Kòman sa? Depi maten, m pa wè nou youn pa ban m baz, mesye. Yo, m pa t la, m gen news pou ou, baz. Ki news? Ou pa wè m pa gen news pou ou. Kot Benson? M pa wè Benson, m pa konn si misye moute, si misye desann. Yo, m p ap ba w manti, baz. Maten an, baz, m pran ti piti, baz. Tape, baz! Yo, ou genlè gen chans pase mwen kounya. Kòman sa? Kòman sa? Kilè w gentan? Maten an jwenn oubyen? Maten an m frape, baz. Yo, 10 minit. E pa yè w te frape tou? Non, m pa frape yè. Maten an, baz. 10 minit, 15 minit, 20 minit. Sa tou fini avè l. Gon kote m met kou, m mete men m anba kou manzè. Oh, w t ap tiye l menn? M t ap tiye manzè, e piti, e baz. E piti, e pou. Moun pa gen pitye pou moun sa yo non, frè. E pou ou fè m pa tiye manzè? E ou sonje pou m pa tiye manzè? Oh, pa ranse kòman pou mwen an. Bon, m pa konn yon moun li anfèt, kote m konn kiyès li ye. Se lè m sonje manzè madanm ou li fè m pa tiye l wi. Kisa?